Mwen di lonè wi. Pa gen moun. Oh, hi! Kòman nou ye? Se mi, la Bataillante. Mwen tounen nan kay lan pou yon lòt ti videyo. Si se premye fwa ou sou chanèl sa, m ap di ou byenvini. Si se pa premye fwa, byenvini, ou tounen ankò. Mèsi a ou menm ki toujou sipòte mwen, ki gade videyo yo, ki pataje, ki like yo, ki kòmante. Jan nou ka remake an, videyo jodi an, se yon kwochè m pral mete nan cheve mwen. Nou ka wè m ap trese ti kouri an. Ok? E mwen vle aksantye mwen sou yon bagay. Dèfwa, ou konn wè gen moun ki konn ap gade videyo epi ap di, oh, mwen, m swete m te ka fè sa nan tèt mwen. Mwen gen yon kesyon pou ou. Èske w eseye deja? Pa al kouri di ke w pa kapab fè yon bagay. Èske w eseye? Tout tan ou pa eseye, pa di ke w pa kapab. Fòk ou eseye. Eseye trese ti kouri. Gen moun se ti kouri yo gen pwoblèm. Èske w eseye nan tèt moun? Èske w eseye nan tèt ou deja? E m panse pa gen anyen ou pa ka fè. Pa gen anyen ou pa ka fè. Toutotan ou pa eseye la, ou vin si ke w pa ka fè l. Alright, sa se mwen k ap trese toujou. Mwen te nan dènye très lan. M ap trese. Ou konn kòman cheve an ye. Te fèt lave l, ou kòmanse nan yon cheve ki pwòp. Fòk ou lave avan ou penyen, oubyen mete grèf. Nenpòt sa w ap fè an, ou lave cheve an avan ou fè tout bagay. Li fèt lave, so li pa t tèlman vle obeyi. Men nou rive kanmenm, ok. Nou rive, nou rive, n ap trese dèyè, apre sa nou pral trese pwent yo. Ok, sa se cheve an. Mwen achte yon sèl pake. M pa t ka jwenn yon koulè ki pi fonse. M bezwen yon mawon ki pi fonse oubyen yon wouj grena, men m pa t ka jwenn. Sa se egwi an. Alright, sa se premye pa a. Ou make sure ke lè w ap rantre egwi an nan tèt ou, ou fème tèt la, ok? Lè w fin antre l, ou ouvri l epi w rantre cheve a nan ti tèt ki vire a, ki se yon mwatye U, ok? Tankou yon mwatye U, ou rantre cheve an. Lè w fin rantre cheve an, ou fème l epi w rale egwi an desann. M pral montre nou yon lòt step kote n ap ka wè pi byen. Ok. Toujou fème egwi an lè w ap rantre l nan cheve w pou cheve w pa rache. Pwosesis lan ap kontinye. Mwen rantre kwochè a, egwi kwochè a nan tèt mwen tou fème. Ok, anba cheve an, anba ti kouri an. Lè m fin rantre l, mwen ouvri tèt la. Mwen rantre cheve a anba hook la. Apre sa, mwen fème hook la. Epi mwen rale l desann. Lè m fin rale l desann, mwen retire egwi an. Epi mwen ba li yon ne oubyen de. M panse m te ba li youn a de. Ok. Se jis pou l sere. M gen yon ti step, mwen pral montre nou kote l pa genyen speed sou li, l pa gen vitès pou ka wè byen sa mwen te fè a. M ap ankouraje nou pou nou eseye mete bagay nan tèt nou. Ou ka toujou echwe. Lè w echwe, sa pa vle di ke w pa ka fè l, ou eseye ankò, ou eseye ankò. Bagay yo mande pratik. Ok, se pratik k ap fè ou vin bon. Ou ka toujou echwe. Ou ka, li bagay la toujou ka pa soti jan w te vle l la, men at least ou fè yon esè, ou te eseye. Ok, pa janm di ke ou pa kapab. Alright, sitou nan moman la, prèske moun pa fè rankont avèk moun, pa gen kontak. Gen anpil bagay ou ka fè pou kont ou, eseye mete grèf pou kont ou, eseye mete kwochè nan tèt ou. Pa janm di ke ou pa kapab. Ok? E sa m ap ankouraje nou pou nou fè. Se pwosesis lan la. Nou ka wè la gen yon ti mistake paske cheve a al monte nan de très, de ti kouri yo, m jis rale l. Epi, mwen mete l nan plas li. Li pa difisil ditou lè w ap fè kwochè. Li pral soti tankou yon afwo. Li pa difisil ditou. Se ti kouri an ki pran anpil tan. Ok? Men depi w fin trese ti kouri, se kòmsi ou sanse tèt la fini tou paske kwochè a li pa pran tan. Li pa pran tan ditou. Mwen renmen kwochè paske li bay cheve an lè ou gen pil espas pou pase tout pwodwi ke w ap pase nan cheve w pandan kwochè a nan tèt ou an. La mwen dèyè tèt la. M jis vire pou nou ka wè egzakteman sa m ap fè dèyè tèt la. Ok. M ap toujou ankouraje nou pou nou eseye fè esè, fè esè, fè esè. Nou ka menm di nou te eseye, apre sa nou di, oh, mi la batayante, mwen te eseye, men kijan tèt la soti. Voye yon ti foto pou mwen pa Instagram, ok? Pa bliye pou nou swiv mwen sou Instagram, sou mi la batayante, li kole. Ok. M pap bouke men remèsye nou pou gade nou gade videyo, nou pran pasyans nou gade videyo pou mwen. Pou lè mwen voye yon link swa sou Facebook, nou vini dirèk, nou vin gade videyo pou mwen. Pou moun se notifikasyon ki monte epi yo jis gade l, m ap di nou mèsi pou sa, pou pasyans nou genyen. Nou toujou kòmante anba videyo yo, nou like videyo yo. Sa ban mwen ankourajman pou mwen avanse. Ok. Ok, men pati ki nòmal lan, li pa gen speed sou li, pou m ka eksplike byen kijan ou rantre egwi kwochè an nan cheve ou, ok? Ou rantre l tou fème. Lè ou fin rantre l tou fème, ou vin annik pase, li gon ti bagay ladan, depi ou konn egwi kwochè, li vin gon ti tèt. Annik pase dwèt ou, li gentan ouvri. Ok, la li vin parèt la, li tou ouvri. Mwen pral pran yon cheve, yon branch, nan cheve mwen te achte an, mwen pral pran yon cheve, mwen annik pase l pa anba, ok, nan hook la. Lè m fini, m fème sa m te mwen ouvri a. Alright, lè m fini, m fème l, mwen annik rale l desann, mwen retire egwi an, mwen foure pwent cheve a nan twou an 2 fwa. La m ap ranpli tout espas vid ki genyen, m annik pase dwèt mwen kote m santi ki manke cheve, mwen ajoute. Ok, se sa m ap fè, se mete m ap mete. M ap ranpli, m ap ranpli. Nou wè kòman pwosesis lan fèt. M ap ankouraje nou pou nou eseye. Nou pa di m fwole nan kò nou. Men m ankouraje nou pou nou eseye. Eseye, eseye. Nou pa janm konn sa l ka bay. Kòman n ap kontan nou wè nou fè yon bagay pou tèt pa nou, pou kont nou. Ok? Nou eseye. Alright. La m ap rale, kòm mwen, chak lè mwen retire yon branch cheve, li te curly, li vin pa curly ankò, so mwen tou rale l nèt, fè l vin tankou cheve ki grenn, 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 men sèlman ki gen yon lòt koulè. Alright, mwen pa t satisfè de koulè cheve an, paske m pa t bezwen yon koulè ki te konsa. Te bezwen yon ki te un peu plus mawon, pi fonse ke sa, oubyen yon burgundy, yon wouj grena, men m pa t ka jwenn. Epi m te oblije pran sa. Men lè m fin mete nan tèt mwen, m pa t panse se t ap parèt konsa. Men m reziye m avè li. Men si se yon semèn, 2 semèn mwen fè avè li. Epi, ya, l ap bon. La m ap retire pwent, ok, m ap retire pwent yo, tout sa ki pa anfòm, m ap jis ba l shape, m ap ba li fòm, tout ti cheve mwen rale epi ti pwent ki fen, ki p ap ba l volim, mwen retire yo, se sa m ap fè la. Pa bliye abòne ak chanèl la, pataje videyo pou mwen, like yo, kòmante. M ap di nou babay, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye!